Sa kap fèt guys, jodi a m vin pale nou de Akon ak tout pwojè li gen pou Senegal la ki se Akon City. Avan tou, avan n kontinye gade videyo an, pa bliye abòne ak kanal sa yon fason pou kapab ede nou avanse. Akon gen vrè non li ki se Alioune Badara Thiam, fèt 16 avril 1973 Ozetazini, aprè l ta pral pase pifò tan nan anfans li nan peyi Senegal ki se peyi paran l yo. Aprè tan sa, paran l yo te tounen ak li Ozetazini nan New Jersey. E se la tou li ta pral fè fas ak stil mizik sa ki se hip hop. Enfliyans yo te vin anpil, Akon ta pral rantre nan yon gwoup gang e se la tou lapolis ta pral arete l paske l te vòlè yon machin e li te pase 3 zan nan prizon. Pandan pasaj li nan prizon an, Akon te toujou ap ekri e tou li te vin konvèti pandan prizon an, se sak fè l te deklare Mizilman fè de li yon lòt moun. Depi lè sa a, li ta pral rele tèt li Akon. Akon vini nan mo convict an anglè ki siyifi detni ou kondane nan lang pa nou an. Akon soti plizyè albòm ak anpil mizik a siksè. E tou li featuring ak anpil gwo star tankou 50 Cent, Rihanna, Wyclef, Timbaland, Usher pou n site sa yo sèlman. Kounya ann gade reyalizasyon Akon ak lòt aktivite ke l fè sou kontinan afriken an. Akon toujou ale chak ane pase vakans dete ak tout fanmi l sou kontinan afriken an. Se la tou li ta pral reyalize ke kontinan sa a genyen gwo pwoblèm delelektrisite. Se sa k fè an 2014 li ta pral kreye Akon Lighting Africa ki se yon òganism karikatif ki ta pral ede plis pase 14 peyi an Afrik. An 2017, 3 zan aprè, yo te enstale plis pase 100,000 lanpadè solè, 3,000 mini rezo, 102,000 kit kay moun. E pou kounya, plis pase 16 milyon Afriken benefisye kouran gras ak Akon Lighting Africa. Nan 2018, Akon ta pral deklare ke kisa sa ap sèvi yon moun si li pote sou li dè milyon, ou di mwens li genyen dè milyon sou kont an bank li, epi nan yon kontinan genyen moun k ap soufri, genyen moun k ap mouri. Se lè sa tou li ta pral lanse pwojè li a ki se Akon City, se yon vil fitiris ke yo pral itilize pwòp kriptomonè yo ki se Akoin. Yon lide ke prezidan senegalè a pataje e li te mete a dispozisyon Akon 2000 ekta de tè pou l konstwi Akon City. N ap raple w ke travay sa a kòmanse ane sa a e l ap fini an 2030. Se yon pwojè ki koute anviwon 6 milya dola ameriken. Mèsi paske w t ap gade videyo sa a. Pa bliye pataje videyo a. Men kounye a di m nan kòmantè kiyès nan atis nou yo ou panse ki ka ede Ayiti menm jan Akon ap ede tout kontinan afriken an.